tou, jan ke ou te mande l la, pou bay ti gason an lavi pou nou. Yo vin remèsi lakou a. Si yo pa t remèsi lakou a, se te yon lòt bagay li te, men yo remèsi lakou a pou daprè jan l te ye. Papa, kòman w ye? Anfòm, gason pa m. Sa timoun sa gen la? Bon, gason sa. Kòman l fè ap tranble, l piti konsa, l megri? Ebyen, pou jan l te ye a, li gen lavi kounye a la. Se soti nan al gad televizyon kay vwazen, li te pran yon kout lè. Kòman l al gade televizyon? Wi, li pran yon kout lè, men sa yo te tann, e pa pou li yo te tann. Se pou li yo te tann, li pa t la ankò. Wi. Kòmsi moun sa yo pa gen yon vye televizyon lakay yo? Yo pa gen. Bon, gason m, ou konn sa w ap fè pou mwen? Pran misye, moute al tann mwen nan badi a. Al tann mwen nan badi a avèk gason an. Mezanmi, timoun nan te ka mouri wi. Wi, li te ka mouri. Oh. Gade tout ti zye l blanch. Aksyon! Ale al tann mwen nan badi a avèk piti a. Prese, prese. Ban m kola espri a. Voye l nan tou sa epi moute avèk gason an. Nan tou a pou espri a. Ebyen mwen voye maladi a sou timoun nan. Espri a mwen remèt ou kabrit ou. Ebyen mwen menm mwen m ale. Papa, ban m di w yon bagay. A djab ou sèvi osinon a ginen? Enben gason, li vin de faz. Mwen fonksyone a ginen, m fonksyone a djab. Ok. Enben men ginen, ou pa kote met ginen? Nan ti kay sa? Wè, sa e ginen. Si w pa kay yon houngan, ou wè l pa gen sa, konnen l pa gen ginen. Sa vle di kay ginen an dwe fèt konsa? Wi, konsa l sipoze fèt apa. Sa vle di l pa dwe fèt ni an mi, ni lòt bagay? Non, gason m. Ok. Apre sa, dyab yo, yo menm, men kote met dyab yo. Men kay dyab yo. Ok. Men kay dyab yo. Sa vle di kay sa w fè l pou mete lwa achte dyab? Wi, wi. Osinon lwa achte? Wi, gason m. Ebyen, e kòmsi ti gason sa m travay pou li maten an la, mwen vin resevwa bagay, li vin peye maten an, mwen pase limyè avèk espri a anvan pou mwen èske ou pa wè kote mwen met kabrit la? Wi. Kabrit la pa pou ginen. M wè w ap bay moun yo bon verite la wi. Wi, kabrit la pa pou ginen. An nou pale, kòman w fè bòlèt bò isi an menm, egzakteman? Bon, bòlèt mwen, mwen fè l, m fè l lajan pou lajan, jan ke w bezwen bòlèt la mèt ekri m. Apèl videyo kontakte m nòmal. Trè byen. Men ki lè w ap gen bòlèt bò isi an? Bon, m ap gen bòlèt 29. Sa pou ginen? Wi, sa e pou ginen li ye. Ou di depi m parèt yon kote m ba yon ti kay konsa pa gen ginen? Non, pa gen ginen. E sa k ginen an? Ki nimewo telefòn moun ka kontakte w? Bon, nimewo telefòn pa m se 41 39 52 44. Esplike nou lè w di timoun nan pran kout lè a, kisa sa ye menm? Epi pitit gason m, lè a s on nonm li ye. Lè a li antre sou nenpòt fason. Wè kout lè a yo gen dwa pa tann li pou ou. Bon, lè a antre sou nenpòt fason. Yo gen dwa pa tann li pou ou, epi se ou menm ki pran ladan l. Ok. Lè a mwen menm, lè moun nan pran kout lè a li menm, mwen menm mwen tire l sou li, mwen gen yon kote m mete l. Paske m bezwen l tou. Ki kote ou ka mete yon lè pou l pa soti? Bon, pou l pa soti, kote m ka mete l pou l pa soti, m bouche l anndan yon boutèy. Ok. Si m mete l anba tè, l ap soti. M bouche l anndan yon boutèy. Ok. Paske m ap bezwen l. Kòmsi pou al voye l sou yon lòt moun? A ben. Konsa bagay yo ye wi. Yon moun ki bezwen l ap vin achte l. Ok. Sa vle di pou l al voye l sou yon lòt moun? Wi. Men, lè a pa tann konsa. Non, e pa konsa lè a tann. Si w pral tann lè a konsa, ou menm ankò ou ka tann lè a ou pran kout lè a tou. Ok. E sa k te rive ti gason sa la. Sa vle di w di si se pou li, lè an te ye, li te mouri deja? Non, li te mouri deja, li pa t la ankò. Se pou yon lòt moun li te ye. Lè a vante l. Gason, ou pa konn wè ki yon moun ki konn gen yon nanm sou li, li mache lopital, li mache lopital, li mache kay bòkò, li mache kay bòkò, li pa janm ka rezilta. Li fè twòp tan sou li. Lè a vin rabi sou li. Ok. Bon, menm gangan an menm, ou pa konn wè gen anpil gangan yo chita yon kote y ap bwè tafya, bwè tafya. Yo dejwe? Yo dejwe. Se yon nanm li ye wi. Fò w gen ponyèt pou retire yon nanm sou yon moun. Men èske, tankou ti gason sa w fè travay sa la, èske nanm p ap janm ka rantre sou li? Non monchè, ay ponyèt ki fè l. Fòk ou gen ponyèt pou fè sa. Si w pa gen ponyèt ou pa ka fè l. Wi. Di moun yo kisa w fè nan bitasyon sa menm egzakteman. Bon, nan bitasyon pa m nan mwen menm, mwen m fè tout sòt de travay. Mwen bay bòlèt, mwen monte biznis, mwen fè sakrifis, mwen bay eskont, mwen bay kontra bèf. Bon, tout sòt de travay ke w bezwen w ap kontakte m. Ok. Mwen bon, mwen monte fanm, mwen rale fanm, mwen rale gason, mwen fè tout. Tout sòt de travay. Sa w bezwen w ap kontakte m. Trè byen.